Junior Production li ye. Pral gen bagay. A ou parèt la ou pa rele m ou pa salye m, sa k pase w menm? Yo, li gen pwoblèm ou ladann frè, e pa tout lè w ka tonbe nan salye moun non frè, paske li gen pwoblèm ou ladann frè, e a sèl lè w pa ka manje, e a sèl lè w pa ka gen kòb lan men w ou lan pwoblèm non frè, e pa tout jounen ou lan salye moun frè. Ki pwoblèm pou ta gen konsa pou w pa ka salye moun menn? Monchè pwoblèm mwen la frè. Chè, bagay sa e pa bagay pou m ta ap esplike moun menm. Men kòm se patnè m ou ye nou lan kay la ansanm. Monchè, ban m chita la pou m ka byen konprann sa m ap di w la. Ou lan kay la tankou se yon frè ou ye pou mwen menn, nou viv tankou se frè menn. Chè, ou rekonèt mennaj mwen an menn. Yeah. Monchè, jodi a pandan m ansanm avè manzè menn. M di l an nou sòti, n ay fè yon rilaks nou. M al nan otèl ansanm avè l, bagay sa, ou konnen kòman m ye menm, m toujou ap ouvè kò m menm lè ke m pa gen lan. M al nan otèl ki pi chè nan zòn nan menn. Mwen avè manzè n ay rilaks nou menn. Yo, m fè sa menn, tankou se yon bagay m pa t sipoze fè menn. Paske m konnen se yon bèl bagay m pral fè menn, m pral ba manzè plezi menn. Yo, lè m rive, manzè blaze m menn. Sa k pase konsa? Yo, manzè kanpe li oze, pandan m ap fè lanmou ansanm avè l menn, manzè di m fè lèzanmou li frè. Ou pa fè l? Ah monchè, ou anraje menn. Yo, sa ki pi mal la ankò, kote manzè blaze m mwen menm ki peye otèl menn, kale ansanm ak manzè, manzè di l ap peye m kareman m fè sa pou li wi menn. Konbyen kòb li di w l ap peye w konsa? Manzè di l ap ban m 500 000 dola pou m fè lèzanmou pou li menn. Yo, m santi. 500 000 dola w di wi? Ou t ap fè l ou menm? Yo, premye lè m jwenn yon moun ki vèkse m nan sans sa wi menn. Ban m di w, an pou bèl fanm sa w genyen, i menm ofri w lajan l ap peye w. Bon, menm si i pa t ofri w lajan, pou bèl li bèl la ou ta sipoze fè l wi. Yo, oh yo, ou pa serye menn, ou pa serye menn. Yo, ou wè, menm 5000 dola w di wi. Ou t ap fè l ou menm? Yo, bay, m ta, ou wè si m konnen ou fè bagay konsa menn, pou yon fanm frè, m lakay la avè w, m p ap manje nan veso avè w, m p ap bwè dlo nan veso avè w, yo, ah, yo menn, ou fè m desi menn. Fuck man! E poutèt sa granmoun yo toujou di w chen k gen bon dan pa janm jwenn bon zo non blood. W ap toujou di sa menn. Pa di ou ka menm jan avè l, mwen m pa konsa menn. Yo, ou konnen e frè nou ye, n ap viv tankou frè, èske ou ka ban m nimewo a menn? Mwen m bezwen kòb menn, m bezwen kòb, depi m fin fèl m ka bwose m lave bouch mwen sa fini blood, mwen m bezwen lajan menn. Konn sak pase frè. Ou wè menm si moun nan te di w lèzonyon, tou lè bagay ou ka fèl menn. Depi w fin fèl ou ka bwose bouch ou lave tout dan w epi w fini menn. Ou wè chili la blood, 35 000 dola pou ta fèl. Fò w ta fè 35 000 ane pou w travay tou wi men. Bon, menm si w ta fè 35 000 ane ou pa ka fè 35 000 dola non blood. Pou w ta jwenn lajan sa fasil konsa menn pou w ta kite l ale. Sa vle di w di m ba w nimewo a ou menm ou pral fè l? Oh! Al tilo wi, koulè a menm prale m al fè l wi blood. Kèt menn. M panse misye pa ta fè bagay la menn. M vin esplike misye bagay la menn. Misye demontre m ke li ka fè l pou l fè kòb la menn. Kèt mesye, jan misye di a, fò m ta bay pran kòb la menn. Paske m ta fè kòb sa vre, lan Chili m ap redi anpil. Paske depi m fin fè l, m lave bouch mwen menn, m bwose menn, mak la p ap rete menn. Sa k pase menn? Yo, m t ap panse byen nou la. Yo, m ap vini menn. M ap vini, m al dèyè yon bagay la, frè. Ebyen, pa cho, frè m. Yeah. W a bezwen wè. Kon li di m l ap vini la kote yon moun la, tonnè boule m lajan l al chache. Kote gen chèn Bondye pa gen kou. 35 000 dola pou m ta kite l ale. Bon, menm si li te di m niche tout anba pla pye, tout kò l, m ap fè tou lè bagay. 35 000 dola? Non monchè. Kote k gen chenn pa gen kou vre menn. Fuck!